ayisyen e kominote entènasyonal, nous marchons pour que le désarmement soit total et légal. Désormais, désormais, kèlkeswa machin ki pase nan lari, ki ouvè zam sou lòt machin, se pou lòt machin kanpe an kwa nan wout la pou n bloke yo. Je suis le chef de l'État, responsable de la sécurité de chaque Haïtien. Et je veux, et je veux, et je veux, et je peux. Je veux et je peux. Jounal nasyonal, Pòtoprens, Kap-Ayisyen, Gonayiv, Jakmèl, Okay, Lagonav. Nou se Mikwo Zen Haiti News, nou se je w ak zòrèy ou, nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase toupatou sou latè. Jean Bertrand Aristide, ki fèt 15 jiyè 1953 a Anikè, nan vil Pò Sali, la nan pati sid peyi Dayiti. Li te yon òm deta, li fè plizyè manda nan Repiblik Dayiti. Kote nou konnen prezidan Aristide li te prezidan de 1991, 1993, 1994, pi 1994, 1916, e finalman 2001, 2004, avan ke li te egzile nan 29 fevriye 2004, a la swit de yon koudeta ke nou konnen prezidan Aristide li menm li te pran nan peyi Dayiti. Nou konnen prezidan Aristide se yon moun ki fèt nan yon fanmi, tankou nou ta di pòv, moun ki te konn travay latè, men moun sa yo te gen pwòp tè pa yo kote yo t ap kiltive nan sid, espesyalman nan Anikè. Jean Bertrand Aristide te jwenn edikasyon primè li nan lekòl Salezyen Pòtoprens e li te jwenn li te fè edikasyon segondè li nan Kolèj Notre Dame, Kap Ayisyen, avan menm li te antre an 1974 e nan novisya Salezyen yo, La Vega an Repiblik Dominikèn. E aprè sa, li te retounen a Pòtoprens nan ane aprè a, kote li ta pral swiv yon klas filozofi nan Gran Seminè Notre Dame an 1979. Li te vin gen yon lisans psikoloji nan Inivèsite Deta Dayiti e aprè Aristide te vin òdone prèt le 3 jiyè 1982. Li te enskri li nan yon demach nan legliz nan tewoloji liberasyon pou l te kapab mete aksan sou jistis sosyal ke anpil moun ap pale jodi a. Li te vini yon reprezantan ki te pi vizib nan mouvman kominote eklezyal la, kote li te genyen yon ti pati ke l te rele Ti Kominote Legliz, kote anpil moun legliz te aksepte avèk li, e li te gen yon sig ki se TKL. Achevèk Pòtoprens lan, li te pwòch rejim Divalye a, e li te deside pou l te elwanye l pandan ke li te ale ann Itali, ann Izrayèl, o Kanada, an Grès, e li te vin retounen definitivman nan peyi Dayiti, 5 janvye 1995, e se lè sa a li ta pral fonde yon òfelina kote yo nou konnen òfelina sa te pote non Fanmi se lavi, kote yo te anmase anpil timoun nan lari nan Pòtoprens pou te kapab mete yo la kote timoun sa yo te jwenn swen kote yo te kapab ba yo. Pi nan legliz li, li te vin fè, li te vin, kòman n ta di sa, vin òganize l yon jan kote li t ap batay, li t ap denonse elit ekonomik peyi sa a, kote moun sa yo ki te, li te swadizan di ki t ap ankouraje pa Washington, ki te gen yon bagay ki te danjere kote yo te fè konnen ke, li te fè konnen ke sa a li pi di ke maladi sa nou rele sida a, ebyen yo di moustik ki te gen nan peyi sa nan moman rejim Divalye a ki t ap tiye moun, e nou konnen nan epòk sa tou te gen anpil chik ki t ap bay pwoblèm nan peyi sa, ebyen 11 septanm 1988, li te wè kòman yo t ap masakre yon seri de moun nan legliz Sen Jan Bosko, E la, li te pran an chaj koze pwoblèm sa ansyen makout yo t ap fè, e li te endinye e li te di nòmalman fò l kapab vin prezidan pou l kapab mete fen nan bagay sa a, paske pandan moman yo t ap masakre moun nan Sen Jan Bosko, te gen 13 moun ki te mouri e te gen anviwon 80 moun ki te soti blese, gravman, gravman blese. Sa te fè ansyen prèt katolik sa a, Jean Bertrand Aristide, te vin vrèman yon pèsonalite piblik, karismatik menm, kote anpil moun te renmen l e yo te vin chwazi pou l te kapab kandida nan premye eleksyon sa a nan 1990. Lè sa a, misye t ale nan eleksyon sa a sou Fwon Nasyonal, yon chanjman e demokrasi ki te FNCD ke anpil moun kapab konnen, ki te regwoupe ladan ni 15 òganizasyon centre gauche, menm ke Victor Benoît t ap dirije Conacom, ebyen li te toujou prezan ansanm avèk li e yo te dakò. E poutèt sa, yo te vin bare wout avèk Roger Lafontant, ansyen chèf makout ki t ap masakre moun, e minis enteryè pi minis defans sou rejim Divalye a, ke yo menm yo t ap denonse antanke diktati. Paske moun sa yo, misye li te poze kandidati li e yo t ap bare wout avèk li. Se nan rezon sa a, Jean Bertrand Aristide li menm, li te pwopoze nan pwogram elektoral li a, pou l te kapab soutni endistri agrikilti yo e li te vize pou l te kapab fè tout moun kapab byen manje nan peyi sa a, paske li te pale anpil sou refòm agrè e yo t ap lite kont kontreband ke nou konnen ki fò nan peyi sa a, nan pò yo, paske jounen jodi a nou tout nou konn sa, kote pò yo, yo kraze, se boujwa a ki genyen kontwòl yo, pou l te kapab reyòganize administrasyon yo e pou l te ogmante salè minimòm nan ki te vrèman ba. 16 desanm 1990, aprè retrè advèsè inisyal li ki se te Roger Lafontant, li te ranpòte eleksyon an, paske Roger Lafontant li menm li te wè Aristide vin pi popilè pase l, li bay vag. Sa a pèmèt ke prezidan Aristide li te ranpòte eleksyon sa a avèk yon regilarite kote l t ap kontwole obsèvatè ki t ap kontwole pa obsèvatè OEA yo avèk 67,48 pousan nan vwa nan eleksyon sa a kont Marc Bazin ki te fè 40 pousan, ansyen fonksyonè Bank Mondyal la, ebyen ki te an favè Etazini. Paske nou konnen Marc Bazin, piske l ap travay nan Bank Mondyal, Etazini te vrèman soutni ni, men yo pa t soutni Aristide. Men avèk flo moun Aristide te genyen dèyè l, sa pèmèt ke li te vannen Marc Bazin, Marc Bazin te fè 14 pousan e Aristide te rafle eleksyon sa a. Advèsè li a te jwenn 36 milyon dola nan men Ned, òganizasyon lye nan avèk CIA pou yo te kreye entèfere pou yo te kapab kraze pwosesis elektoral sa, men yo pa t kapab paske pèp sa li menm li te deside se Aristide yo t ap mete prezidan e finalman Aristide te envesti 7 fevriye 1991 nan yon konferans entènasyonal ki te reyini an jiyè nan menm ane sa li te pwomèt avèk Ayiti yon finansman de 400 milyon dola. Imedyatman apre Aristide te fin prete sèman li te enstale kòm prezidan, li pa t genyen soutyen ni Litali, ni elit nan peyi a, ni lame, ni legliz, ni Etazini. Moun sa yo te parèt pou yo te kapab konstite yon menas enpòtan an rezon envazyon yo te fè avèk Grenad an 1984, Panama 1989, e yo te soutyen yon seri de gwoup paramilitè nikaragweyen pou yo te kapab destabilize gouvèneman Aristide la. Nan rezon sa a, chit diktati a te vin mennen yon ak de vanjans kont ansyen moun ki t ap tòtire moun nan peyi Dayiti, kote yo te vin yo kontwòl tout bagay. Ansyen makout yo osi yo te asasine pa popilasyon an paske nèg makout sa yo te fè anpil mal avèk popilasyon sa a kote nou konnen gen anpil moun ki te mouri. Lè sa a, lè w te gen pitit ou, ki pa t, ou pa t makout, ebyen lè gen yon pitit lòt la ki makout, se li k gen rezon pou ale nan gwo lekòl, si w gade l nan je ou gentan merite baton, e nou konnen tout bagay mal ki te pase nan peyi sa, malgre anpil moun toujou di pito makout te la, paske pa t ap genyen tout bandi sa yo. Kontribye nan yon klima pou te kapab gen yon stabilite politik, an depi tout tantativ sa yo Aristide te fè pou l te kapab kase andikap ki gen nan peyi sa. Ekonomi an toutfwa, fen koripsyon enstitisyonalize yo pèmèt antrepriz piblik yo tradisyonèlman kapab an defi pou yo reyalize, pou yo benefisye nan sektè prive a. Aristide te mande avèk patwon yo pou yo te kapab ogmante salè minimòm ouvriye yo e pou yo te kapab ba yo pi bon kondisyon travay. Sa te pèmèt ke vin gen yon konfli antre Aristide avèk mesye sa yo. Sa te vin fè mesye yo te plis pa vle wè Aristide. E pa bliye NED yo menm òganizasyon pwòch gouvènman Etazini an, ebyen li te vin viktim de yon koudeta 30 septanm 1991. Ebyen sa nou kapab wè kilè li pran manda li 7 fevriye 1991, e la ankò li vin pran yon koudeta 30 septanm 1991 nan menm ane a. Paske la a depi w atake boujwa, ou p ap rete sou pouvwa peyi Dayiti. Ebyen sa pèmèt ke lame avèk elit ekonomik la, yo te vin genyen kontwòl tout bagay. Yo vin mennen Aristide ale an egzil. Ebyen la a, Lyetnan Jeneral Raoul Cédras, se li menm menm ki te vin ranplase Aristide nan pòs prezidan. Te vin genyen anpil moun ki t ap mouri, kote lavalasyen ap mouri, makout ap mouri, paske la a depi w atake se tout moun ki vin nan san. 300 000 moun te oblije kouri kite lakay yo pou y al refijye nan lòt peyi. E nou konnen gen anpil tou ki te rete nan Repiblik Dominikèn. E lè sa a, nou kapab konnen ke anpil moun toujou rapòte ki valè mizè yo te pase nan koudeta sa a, paske yo pa t kapab rete nan peyi a, peyi a te vin tèlman cho pou yo, yo te oblije al viv ayè. Dè dizèn e anpil milye moun te al jwenn repiblik vwazen an, e 10 000 te tante pou yo te kapab rantre Etazini, gen anpil nou konnen ki te ale pa kanntè. Sa pèmèt paske se fason sa a ki te pi fasil pou yo te ale. E te gen anpil santèn nan yo menm ki te mouri diran travèse sa a, e 8000 te entèsepte pa gadkòt amerikèn. Nou konnen anpil moun kapab konnen sa, lè te gen kanntè, te gen anpil batiman ki te koule nan lanmè, e genyen tou yo ta fè konnen se te lame amerikèn menm ki te ajite lanmè a pou te pèmèt ke yo kapab fè nofraj, yo te mouri, e genyen tou gadkòt te kenbe, e jiskaprezan gen anpil nan moun sa yo ki Ozetazini, e sa genyen tou ki deja fè vrèl pou peyi Sen Chapo. Etazini ki t ap dirije pa Prezidan George W. Bush, li te adopte yon atitid aparans kontradiktwa avèk sa tout moun te panse, kote li te vin pran yon mezi sanksyon finansye e komèsyal kont Ayiti, kote yo te egzije retou demokratik, swivi le 8 oktòb 1991 pa Òganizasyon Deta Amerikèn, OEA, ki te paralize pa yon premye tan yon opozisyon Lachin, yon Konsèy de Sekirite Loni ki te deside pou yo te kapab mete yon anbago kont Ayiti an jwen 1993. Sa a te vin pèmèt ke, e l te dire 3 zan, e bagay sa a te pèmèt ke popilasyon an te vin soufri anpil, yo pa t kapab jwenn manje, paske, piske yo te mande pou Jean Bertrand Aristide retounen, ebyen w mande pou l retounen nou menm nou pa vle, ou vle, ebyen men anbago nan mouda w, degaje w. Sa a pèmèt ke chèf pòs CIA ki se John Kambourian fè livre relè Emmanuel Constant epi Louis Fidèle Chamblin kès de dam, minisyon pèmèt pou yo kapab òganize gwoup paramilitè, FRAPH, e an 4 e 5 000 pèsòn yo te tiye nan gwoup sa. Tout moun konnen FRAPH, ebyen tout moun te konn ap di e FRAPH e FRAPH li ye, kote moun sa yo te òganize yo e yo te fè anpil mal nan peyi Dayiti, mal ke nou menm nou p ap janm kapab bliye paske anpil manman, anpil papa te pèdi pitit, frè, sè te pèdi anpil moun ladan yo. Aristide, li te resevwa a la Mezon Blanch pa George W. Bush, 4 oktòb 1991, e li te fè misye konnen ke l ap ba l soutyen avèk premye minis kanadyen an, Briand, alepòk, prezidan venezyelyen an ki se te Carlos Andrés Pérez. Latitid Etazini te otou yon objektif pou l te kapab diswade lòt koudeta militè nan Amerik Latin nan, paske yo pa t vle sa li menm li te fèt, men nèg yo te gen konplo yo nan pòch yo, yo te gen tout bagay pou yo te fè. Prezidan Aristide te konnen anpil moman difisil nan peyi sa a, e lè l te vin pran denyè koudeta sa a 2001 avèk 2004, li te oblije rann li ann Afrik. Ebyen la a, aprè sa, li te retounen nan peyi Dayiti, kote l te di nòmalman li retounen, li pa nan zafè politik, men fwa sa a li vini pou l kapab travay nan sa nou rele lasante oubyen ledikasyon. E nou konnen depi l vini nan peyi Dayiti, se sa l fè, se inivèsite l k ap fòme medsen, k ap fòme anpil moun. Ebyen jodi a, nouvèl la, nou poko ka di si se tout bagay oke, men daprè sa ke nou kapab resevwa de kèk zanmi ki ap viv nan peyi Kiba e ki ap viv nan peyi Etazini, yo ta fè konnen ke, ebyen, lidè karismatik sa, li mouri, kote nou konnen manman l te deja mouri, e anpil moun t ap di, le jou manman Aristide mouri, li menm l ap mouri tou. Rapidman, misye li te malad, manman l te mouri. E nouvèl yo kouri, bri yo gaye, fè konnen ke misye li menm li mouri. Men pandan ke li lopital Kiba, yo pa t janm dakò oken Ayisyen antre nan espas kote l ye a, ni moun si w ap antre anndan ou pa dwe gen telefòn nan men w pou w pa fè foto. A chak fwa li toujou mande kote doktè Maryse Narcisse. Paske li te di le jour où li pa la, moun ki ap prezidan pati Lavalas sa a se Maryse Narcisse. Gen anpil machwè won nan peyi Dayiti ki pa dakò bagay sa a, yo pa dakò avèk bagay Maryse Narcisse lan, men prezidan Aristide li menm se Maryse Narcisse li te dakò pou kapab dirije pati a. Sa pèmèt ke jiskaprezan pa gen anyen ki di, yo oblije ap tann èske tout bagay sètòp pou yo kapab lage nouvèl sa a. Jan nou konnen l, jan nou ap gade l la, Aristide, li travay anpil nan edikasyon peyi Dayiti. Ou kapab rayi l, ou kapab di tout sa ou vle de li, men nou menm, si nou genyen konsyans, nou kapab di wi, Aristide li menm li fè anpil bagay. E nou wè genyen yon lopital ki te deja ap konstwi. Si prezidan an vrèman li mouri, èske ap genyen moun ki ap pran larelèv pou yo kontinye avèk lopital sa ki kapab itil peyi Dayiti? Men si toutfwa pa genyen moun ki pran l, tout sa yo se bagay travay an ven. Espere ke chak moun ki gen chans pou kapab gade videyo sa, gade l nèt, paske w ap jwenn bagay ki enpòtan ladan l. Je veux, je veux et je peux. Se sa Aristide te toujou di, bandi pa ladan l, men se yon lè pou popilasyon sa li menm li kapab rale yon souf. Nou te kontan pou nou te kapab enfòme w un peu. Nou di w mèsi, kontinye pataje. Nou renmen w anpil, rete avèk menm love la. Ciao, à la prochaine.